heels and in my hair. Waited up all night 'cause I thought you cared. And now you're calling me saying, babe, don't start a fight. Stop living a fantasy. I'm Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl Gerv and Sam lan, se Gerv and Sam. Jodi a nou pote yon videyo, yon nouvo videyo pou nou. Avan menm nou kòmanse, n ap pran ti tan pou nou remèsye tout moun ki abòne yo. E n ap mande w kontinye pataje videyo, fè zanmi w abòne, peze ti klòch notifikasyon pou YouTube ka toujou notifye w chak fwa nou poste yon nouvo videyo, like, kòmante pou w ka di nou sa w panse, pataje videyo yo. San konte, n ap remèsye tout sila yo ki gentan abòne avèk chanèl la. E n ap trè kontan tou pou nou remèsye sila yo ki gen pou fè sa, men ki pako gen entansyon pou fè sa. Mwen ta renmen pou fè sa, paske sa trè enpòtan pou nou menm. Wi, se konsa w ap kapab ankouraje nou, paske n apèn kòmanse, n ap bezwen jarèt, jèn kore jèn, ann kore lòt pou n kapab avanse ansanm. Donk, jodi an, videyo ke nou pote pou ou menm nan, Se yon ti videyo kote nou pral pale w un petit peu de nous. Vwala, espesyalman de kijan ke nou te fè rankontre. Ok. Nou tout nou konnen dan lavi, tout moun ki ansanm, gen yon jou ke yo te rankontre. Se pou rezon sa ki fè, mwen menm avèk ki se Sam, epi m gen bò kote m nan ki se Jeff, nou chwazi vin pale w un peu de kijan ke nou te fè rankontre. Pa vre cheri? Wi babe. Kiyès k ap kòmanse? Se pa t ou menm ki te rankontre m? Mwen menm ki te rankontre w. Wi, e mwen menm ki te rankontre w. Ah, men si se ou menm ki te rankontre m, degaje w. Kòmanse pale avèk moun yo, fè yo santi kijan w te fè rankontre m. Men a vrè di ke, m ap di sa, rankont sa, sa se yon lanmou. Legliz. Lanmou legliz li ye. Nou tout ki la nou konnen kijan moun te fè rankontre nan legliz. Alò, nou pral kòmanse. Kiyès k ap kòmanse mache? Ou menm oubyen mwen menm? Mwen kòmanse, mwen kòmanse. Anben dakò, ale! Ok zanmi m yo, a vrè di nou te mache nan menm legliz, nou te ka gon 1 an yo, 1 an edmi depi ke nou mache nan menm legliz. Men a vrè di mwen menm, m te toujou konn wè w wi, m pa konnen ou menm si w te konn wè m. A vrè di ben, nou te gen plis ke 1 an wi. Paske m vin nan legliz la an 2010, nou vin renmen m kwè swa an 2014 yo oubyen 2015 yo. Ok wi se sa. Malgre mwen menm m pa kòmsi sonje dat lan, men m pa kwè kòmsi sa fèt trè lontan. Paske li menm tout lè l te nan legliz lan, a vrè di mwen menm m te konnen l, men li menm m pa kwè li menm ke l te konnen m. Ebyen, le jou kòmsi ke nou va premye fè premye rankont nou an, se kisa li se te nan yon konkou jeni ke yo t ap òganize. Wi, se te yon konkou jeni yo t ap òganize nan legliz nou. Wi. Kijan konkou an te fè yon koken epi w te genyen. Yon koken non cheri. Alò, pou m byen di nou, se te gwoup ke l ye, men li menm m pa kwè li menm ke l te konnen m. Ebyen, le jou kòmsi ke nou va premye fè premye rankont nou an, se kisa li se te nan yon konkou jeni ke yo t ap òganize. Wi, se te yon konkou jeni yo t ap òganize nan legliz nou. Wi. Kijan konkou an te fè yon koken epi w te genyen. Yon koken non cheri. Alò, pou m byen di nou, se te gwoup ke l ye avèk gwoup pa m nan mwen menm ki te anfas, sètadi ki te nan kaze finalis lan. Ebyen, malgre kòmsi nou konnen jeni, se youn opoze anfas lòt. Wi. Enben, malgre sa, tout ide m mwen menm, tout mantalite m, tout vizyon m, se sou li m t ap gade. Men s on moun ki te trè entèlijan. Pa vre, cheri? Wi. Li te trè entèlijan. Wi, wi, wi. Paske m wè chak kesyon ki yo poze, premye moun ki leve le dwa pou reponn, se ou menm. Wi. Enben, se konsa. Donk, pandan tout konkou jeni an, mwen te trè, kòmsi ap gade li, tout mach li, tout devouman li, kòmsi jan l ap reponn kesyon yo, kijan l prè pou l fè tout sa yo. Men li menm, m pa kwè li menm, ke je l te menm tonbe nan je m tou. Hein? Wi. A m te wè w an pasan. Wi, pase lè sa mwen. Kòm ou te anfas mwen. Kòm ou te nan gwoup la. Vwala. Men ou menm nan tèt ou, sa k te nan tèt ou se te? Genyen, genyen konpetisyon an. Anben se sa k te fè m pèdi konkou an. Paske fason l kanpe devan m nan, li tèlman enpresyone mwen, m te vin pèdi tèt mwen nèt, m vin pa t an mezi pou m te. Wi. A m te wè w an pasan. Wi, pase lè sa mwen. Kòm ou te anfas mwen. kòm ou te nan gwoup la. Men ou menm nan tèt ou, sa k te nan tèt ou se te Genyen konpetisyon an. Anben se sa k te fè m pèdi konkou an. Paske fason l kanpe devan m nan, li tèlman enpresyone mwen, m te vin pèdi tèt mwen nèt, m vin pa t an mezi pou m te reponn avèk anpil kesyon. Men, anfenkont, se li menm ki te arive ranpòte pri an. Bon, sa te byen fè m mal pou gwoup ke m ye a, men pou mwen menm, sa te vrèman fè m plèzi pou m wè yon moun ke m apresye anpil, se li menm ki ranpòte pri a. Pa vre cheri? Wi babe. Kòman w te santi w jou sa? Ah, m te santi m vrèman kontan, m te santi m fyè de tèt mwen, de gwoup mwen an. Enben, se sa, sa se premye pati nan moman ke nou te rankontre a. Mwen espere nan dezyèm pati an, nou va pote swit lan pou ou menm. Wi, n ap ba ou plis detay. N ap ba ou plis detay sou sa. Sa se te yon kòmansman de kòman ke nou te fè rankontre a. Lanmou sa rele lanmou legliz. Donk, n ap mande w, lè w fin gade videyo sa, like li, kòmante, pataje l avèk zanmi w, abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak fwa ke nou poste yon nouvo videyo. Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye!